mizè an menm. Se yon konplo Illuminati li ye menm. Men, sa yo fè an tounen kont yo. Misye se yon èt de limyè apati de kò eterik vital misye. Enben, dimansyon solèy Mikayèl lan la sou misye. E jounen jodi a, misye ap veye sou tè Dayiti paske se yon nonm ki te renmen Ayiti tout bon. E sesi di ke pral gen yon reyaksyon an chèn, pral gen yon jij pandan ke li ap fè yon bagay, epi li sot tonbe l mouri. Pral gen yon komedyen, pandan li an plèn seyans, li sot tonbe l mouri tou. Paske depi sa fèt nan kò ayisyen, l ap gen yon repèkisyon mondyal. E sesi di, jij sa, sa rive an Frans lan, se pou yo bay yon siyal. Paske m ap ba nou enfòmasyon. Enfòmasyon ki genyen, kenbe yo kenbe kò Mikaben nan. La franc-maçonnerie française travay sou ka Mikaben. Pou yo ka kontwole egregò Ayiti an. Gwo deklarasyon w fè la wi. M pral gen moun ki vin ranse la. Ou konnen m konn pale bagay piti. Donk kò Mikaben ke Lafrans kenbe a. Premyèman Louko m bezwen w konprann. Lè w nèg se yon vedèt. Ou se yon sipèsta. E demen m pral fè rale sou sa. Lè w se yon sipèsta ou gen yon enèji otò de ou. E pa bliye ke yon sèl bagay nou rete nan egregò nasyonal. Bon m di w yon sèl bagay nou rete nan egregò peyi Dayiti. Se pati kiltirèl chante a. Paske tout bagay fin detwi. Mentnan, depi lontan nèg yo konnen pou yo kontwole nou, se nan dimansyon kiltirèl. E sa k fè yo te chwazi Michel Martelly tou. Sa vle di ke m pral montre w koyerans ki gen nan koze sa. Tou sant, men, Jean Sam Oxelin, frè pa mwen, men ki pi saj pase m. Mwen m se yon dife, se yon rache m ye. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok? Pa gen pwoblèm. Yo konnen ke Merkaba, Merkaba se nan kè yo kontwole l. O se sa k fè mesye ejipsyen yo, lè yo te konn ap momifye moun, yo retire tout pati nan kò a, men kè a yo kite l paske yo di e li k pou kondwi w, pou ouvè tout pòt ki gen nan lanmò, avèk konsyans, avèk kè w. E Bib la nan Pwovèb di gade kè w plis ke tout bagay, sous vi an se la li ye. Nan lanmou Mika te genyen pou Ayiti. E se sa k fè m ap mande, nan jou fineray lan mèt fèt Ozetazini, nou bezwen 7000 moun sèlman k ap chante Ayiti se. Ebyen, sa pral fèt wi la. Avèk refren pou tout moun ap chante l. Sa pral fèt wi. Ap di yo renmen Ayiti, yo onore Ayiti. E vibrasyon lanmou sa pral pote zye tout mond lan sou nou. Sa pral fèt, sa pral fèt, sa pral fèt. Se yon bagay de wo nivo ke l ye. Se yon bagay de wo nivo. Ou wè, m apresye sajès sa lè w di w ap wa Yonèl. Avan, mwen menm tou m gen pou m wa Yonèl pou nou pale. Paske sa ke m ta vle, sa ke m ta vle, premyèman, Louko, m vle wè a Yonèl pou yon grenn bagay. E n ap mande pou tout Ayisyen mande Yonèl fè yo kado sa. Si tout fwa nan goumen pou egregò peyi Dayiti an, Mikaben ki te enkane tout gwo lanmou sa pou peyi an, nan tout dimansyon sa, ki gon enèji, ki gon limyè k ap briye, Lafrans pa ka kenbe. Kounye a yo pral mete l Etazini tou, Ameriken ap tann tou pou travay pa yo. Si yo pa vle ba nou kò sa, anbyen nou mande drapo ki te kouvri misye an, nou mande pou Yonèl boule li e al sou plas dam nan, nan Okap, pou epapiye sann nan devan pye ewo de lendepandans yo. Sa vle di pou nou tou fini a ble e wouj drapo franse an, pou nou mete an branl, paske Mika mouri a drapo franse an sou do l, pou nou resisite avèk drapo Desalin nan, nwa e wouj la. Mika mouri pou pèp ayisyen. E gouvènman sa a konprann pou l pran woulib paske m te gentan di l. Paske imajine w Mika pa mouri, kisa w t ap genyen 17 oktòb? Tout moun chita lakay yo paske tout moun frape e tout moun konsantre yo, tout moun tris. E menm de nèg k ap fè manifestasyon, yo pran moman pou Mika. Se vre, se vre. Sa di, Mika apeze yon bagay terib ki te dwe fèt. Men tout moun toujou ap di Makati poukisa w pa vle san vèse. M di gon jan pou l fèt. Si li fèt se pa mistik isit yo k kontwole l, san vèse a, Lafrans ap rekipere l, Ameriken ka rekipere l, paske pa bliye m di w gon triyang Etazini, Lafrans, Ayiti. Men genyen de moun lè w pale de Kanada, se kòmsi w di Lèzetazini. Ok? Sa di ke m pa mansyone l. Men si nou pa gen de moun ki konnen, ebyen, m panse ke Yonel Benjamin, frè pa nou, ki dènyèman te nan emisyon sou kesyon Ayiti Reveye, nan emisyon sou kesyon ekstraterès, li konn fòs Ayiti, e sa Ayiti vo, e l gen ekip avè l ki se de tanpliye, ki konprann dimansyon sa m ap di an. Drapo k te sou kò. Mika, fòk li brile redui ansanm e pou l al depoze l devan ewo de lendepandans yo a Vètyè. Paske se anba pye yo menm ke tout peyi sa yo ap la, anba pye. E se pa san rezon. Jij sa k tonbe an Fresnel tonbe. E tout nèg ki fè kabal, le Sefer HaZohar di w, selon le livre de Ruth, depi w wè jij frape, jijman pral etann li tout kote. Tout kote.